Jwif fanmi m, zanmi m k ap gade videyo sa, m ap salye nou e m ap di nou mèsi du fait que nou pran tan pou nou gade videyo an. E ou menm si se pou premyè fwa ke w ap gade videyo sa, e m ap di w byenvni sou chanèl lan. E sa m ta mande w se abòne epi sa pataje videyo an. Abòne epi aktive klòch notifikasyon an. Du fait que lè m parèt avèk ti videyo sa ou ka jwenn notifikasyon. E sa ap montre m ke w apresye travay ke m ap fè an. E m di w deja mèsi. On sijè ke m te vle ouvè yon ti parantèz sou li jodi a byen vit, m p ap kenbe nou twòp. Se yon bagay ki ap fè buzz an palan de pwoblèm ki egziste kounye a ant Ayiti, pèp Wanament avèk Dominiken. Kòm nou konnen, e se si ke nou tande nan nouvèl, e kote ke Dominiken e fache la, yo boude paske Ayisyen ap eseye pran priz e sou rivyè Masak, ok, ki se premye priz ke nèg yo ap pran nan rivyè la, tandiske Dominiken yo menm yo gentan gen plis ke 11 priz ke yo pran. E sa se yon pwojè ki te kòmanse sou prezidan Jovenel, malerezman misye pa t gentan fini l. E Ayisyen nan zòn lan kounye a, yo deside pran desten yo an men, epi yo di ke y ap fini avèk pwojè sa ki te deja kòmanse an. E Dominiken yo menm, selon sa yo di, se ke mwen menm, selon mwen menm, sa pwoblèm lan se pa plis Ayisyen, nèg yo fache, se paske m gen enpresyon ke nèg yo fache paske gouvènman Ayiti an, lè yo mande yo, yo di ke se pa yo menm, ke yo pa konnen, se yon bagay prive ki ap fèt e ke yo pa gen anyen pou yo wè avè l. Bon, nou tout ka mande nou kòman w fè, ou se ou menm k ap gide, k ap dirije yon peyi, pou yo mande w pou w di ke w pa konnen, ou pa gen anyen pou wè avèk sa k ap fèt la. Ke m twouve ke menm pwojè sa, se pa ta sipoze sitwayen, se pa sipoze moun nan zòn nan ki ta sipoze fè l, se gouvènman ki ta sipoze pran sa an chaj. Donk tout sa se pou montre nou ke nèg yo san nen nan figi yo, nèg yo vrèman yo pa gen pidè, yo pa wont, yo pa gen nen. E se sa ki mete nou nan pwoblèm sa, paske m gen enpresyon si gouvènman ayisyen an, lè nèg yo te al sou yo pou yo te di ke wi, se yon pwojè ki te kòmanse, ke, ou konprann, egzèse dwa yo, pou yo montre ke yo gen tout dwa pou yo menm tou pou yo itilize rivyè la, nou pa t ap rive kote nou rive la. Men jounen jodi a, ou gen Dominiken ki, bon, e nèg yo ap bay presyon, paske mwen m rele sa presyon, paske vrèman, e nèg yo pa ka kenbe, vrèman, yo pa ka, m pa ka di ke yo pa ka fèmen fwontyè yo, ka fèmen fwontyè yo. Yo menm di ke y ap sispann tout vòl ant Ayiti e Sendomeng. Bon, sa se dwa yo kapab fè l, men èske y ap ka kenbe sa, se vrè kesyon an. Paske pou moun ki pa konnen, Ayiti, pou m di, Ayisyen jwe yon gwo wòl nan ekonomi dominikèn lan. E anpil Dominiken konn sa, anpil politisyen dominiken konn sa. Prezidan dominiken an kounye a k ap fè sa, se pou pur rezon politik ke misye ap fè l. E pa gen lòt ankò, e sa ka koute misye grandman. Paske olye ke sa ede l, li ka, jan yo di an anglè, backfire, li ka tounen kont misye. Ok. Sa ke m ap di anpil moun sou sijè sa, lè m pale avè yo, mwen menm m pa janm vrèman nan pati-pri. E pafwa m konprann Dominiken yo pou lè yo aji, pou fason yo aji kont Ayisyen, byen ke mwen pa apwouve bagay ke yo ap fè, fason, e si m te kapab di, rasis ke yo trete Ayisyen. Mwen di rasis paske se pa vrèman tout Ayisyen ke yo trete nan menm fason an, ou konprann? E m twouve ke se rasis ke l ye. E rasism, an se sans, se pa menm yon afè de, se yon kesyon de lajan, de jan w prezante w, se konsa ke m wè l. Paske Dominiken an, si l pase sou Ayisyen nan lari a, ki byen bagay, byen abiye, oubyen si l wè w chita yon kote, w ap depanse kòb, li pa pral anmède w. Donk se nèg k ap mache nan lari yo, m pa vle di mache sal, se pa nan sa, se pa nan sans sa, men moun ki plizoumwen yo wè, ki plizoumwen gen yon ti koulè fonse oubyen ki plizoumwen sanble yo plis, kòman m ta di sa, pa gen kòb, se moun sa yo ki anmède de yo. yo pa vrèman anmède tout Ayisyen. Byen ke m konnen anpil Ayisyen ki pran desizyon di ke yo p ap janm vini an Repiblik Dominikèn, sa se yon chwa pèsonèl ke l ye. M pa gen anyen avèk sa, men toudmenm, mwen m wè bagay yo dè de, lè de bò, paske Ayisyen an gen de fwa tou li gen ti pwoblèm pa l, e ou pa kab pran pwoblèm lakay ou, fason ke w jere lakay ou pou vin kay moun yo pou eseye fè tou la, m gen pwoblèm ak sa tou. Bon, brèf, se pa de sa ke m vle pale jodi an, m vle pale espesifikman de pwoblèm ki genyen jounen jodi an, ok. Kesyon an se, èske Dominiken ap kapab kenbe vrèman? Èske Abinader kapab back up? Èske l kapab kanpe dèyè sa l fè a? Mwen, si w mande m, m ap di w non kategorikman. Nèg yo te ka fèmen fwontyè la pou yon semèn, 2 semèn, e m garanti w ke moun k ap soufri plis yo se Dominiken. Paske w gen sou fwontyè Wanament, kote ke anpil komèsan dominiken se de echanj, m pa pral di echanj non, paske bagay yo plis yon sèl bò yo fèt. Se de Ayisyen k ap achte, se de sa ke yo viv. Donk, moun sa yo, imajine w kounye a avèk pwodui yo kounye a, ke fwontyè a bloke, sa k pral rive? Pwodui pral gate, so anpil moun pral fache. E non sèlman sa tou, Ayisyen an, pwoblèm ke nou genyen, nou menm, se ke nou pa konn, antanke pèp, nou pa janm ini nou, ok? Ou fè afè pa w, mwen fè afè pa m, nou pa janm mete tèt ansanm. E mwen, m ap di nou sa, se yon bagay ke m toujou di e m kanpe dèyè l e m kwè nan sa. Si Ayisyen an te konn valè li, si Ayisyen an te konn sa yo rele met tèt ansanm, kwè m si nou vle, Dominiken pa t ap janm oze trete nou de fason, de manyè ke y ap trete nou jounen jodi a. Paske si w vini, si yon moun ou abitye vini an Repiblik Dominikèn, w ap wè ke ekonomi dominikèn nan, ok, se li baze lajman, ok, li repoze lajman sou do Ayisyen. E rezon k fè m di w sa, paske La Dominikani se yon peyi touristik li ye. Si w al nan otèl, w al nan resort, w al nan tout bagay sa yo, kisa w wè? Prèske tout moun k ap travay, ki moun k ap travay nan otèl, k ap fè chanm, k ap fè yon seri de bagay, yon gran majorite se Ayisyen yo ye. Ok, la majorite se Ayisyen ke yo ye. E si w ap gade isi, nèg ki ap fè, k ap gade, k ap siveye kay, ki ap fè sekirite, e anpil nan yo, anpil, yon gran majorite nan yo se Ayisyen ke yo ye. E, sa k plis lan, nan chantye bò isi, kote ke nan konstriksyon ke y ap fè bò isi, m kapab di a 90% se Ayisyen. Paske mendèv lan se Ayisyen ki fè l. Ke w gen dwa jwenn moun ki an chaj, ki dominiken, men tout travay la se sou do Ayisyen ke l repoze. Donk, peyi isi ap bati sou do Ayisyen. Si lakay nou te bon, m pa kwè ke se la nou t ap ye. E yo ede nou tou nan sans sa, paske anpil Dominiken se akoz de sa ki, paske lakay pa bon. Ok, nou pa plante, nou pa ka rekòlte, nou pa gen travay. Donk pou sibsiste, se la nou vini. Donk yo ede nou nan sans sa tou, paske yo ban nou travay. Ou konprann? Byen ke nou travay di, travay ke n ap fè, y ap peye nou mwatye sa yo t ap peye yon Dominiken. Yo eksplwate nou nan sans sa. Men toudmenm, si se pa sa, lakay t ap pi mal. Donk fò nou pa fèmen zye nou sou sa, paske se yon gwo bagay ke l ye tou. Ou konprann? Donk, jan m di an, si Ayisyen pou on semèn, ok, nou te ka met tèt nou ansanm, di ke nou kanpe, nou p ap travay antank Ayisyen. Toupandan nèg yo pa rekonèt valè nou, toupandan ke yo pa ban nou aksè, yo pa ban nou dwa a yon seri de bagay, m garanti nou ke nèg yo t ap oblije repanse, yo t ap oblije fè sa nou mande an. M garanti nou sa. Paske yon peyi tankou bò isi an, kote ki lajman repoze sou tourizm, ok, depi w ta fè sa la, bon, m mèt di w ke tout aktivite pral bloke, otèl p ap ka fonksyone paske p ap gen moun pou travay. Chantye pral kanpe, anpil nèg pral voye pye, paske kiyès k ap fè chantye? Nèg ki gen lajan. E nèg sa yo, tankou tout peyi, nèg ki gen lajan yo lajman, yo foure pye yo fon nan politik. Te pral pati nan dèyè nèg yo. Ou konprann mwen? Donk, nou genyen, sa m kapab di, nan men nou, ou konprann, pou nou fè Dominiken santi, pou nou fè yo konnen ke se antanke pèp, se moun ke nou ye, ke fason ke y ap trete nou, yo pa gen dwa pou y ap trete nou konsa, yo pa sipoze ke se nou menm, ke yo menm yo depann de nou pou yon pakèt bagay. Ok. Donk, se pou sa ke mwen di nou ke nèg yo kapab fèmen fwontyè la pou 2 jou, e sa m ta konseye pèp Wanament, kanpe dèyè sa n ap fè a, pa kanpe, kontinye travay la. Ok, kontinye travay ke n ap fè a, paske nèg yo te mèt voye pye, yo mèt fè sa yo vle, fèmen fwontyè a pou 2 jou, tout sa se, kòman yo di sa, se rans, paske yo pral oblije, yo pral fòse pou yo ouvè l, paske m kwè ke Ayiti enpòte plis de, si m kapab di, laj, m pa konnen, dènye chif yo te bay, m kwè se 900 milyon pa ane. 900 milyon de dola, se pa 900 goud, ok, pa ane. Se prèske 1 milya ke nou enpòte. Donk, imajine w ki pwa ke nou genyen nan ekonomi an, ekonomi dominikèn lan. Donk, nèg yo k ap pale tenten, paske se tenten ke m rele l, paske bagay sa li enève m. E Ayisyen nou, nou menm bò kote pa nou, nou plis enève m toujou, paske nou pa janm vrèman ini. E depi se yon bagay ke w ap eseye fè, kote pa gen inyon, anyen p ap janm fèt. Chak moun ap fè, wè, te parèt avèk yon mouvman Bwa Kale, m te di ke l p ap pran, paske, pou ki rezon? Senp rezon an se ke se yon bagay ki pa t gen estrikti. Konprann, se de twa grenn nèg k ap fè l, nou sa, sesi, non. Toupandan nou pa ini, nou p ap janm ka regle anyen. E m ta swete ke nan tout bagay k ap pase la yo, ke nou mare kanson nou e nou pran konsyans antanke Ayisyen. Ke nou pran konsyans pou nou di non, ke sa k ap fèt la pa ka fèt. Non, nou bouke avèk fason ke Dominiken yo ap trete nou. E ke non, sa gouvènman Ayiti a li menm ap eseye fè a, ke sa p ap pase. E ke nèg yo, si yo pa kab fè sa yo sipoze fè, si yo pa kab mete gason sou yo, ok, ke yo rale kò yo ba yon moun ki kapab. Paske se yon pakèt bann fotokopi m wè nèg sa yo, yo p ap regle yon mèrd, yon mèrd ke yo p ap regle. Donk, se pa sèlman kanpe la, non, se tout peyi a ki sipoze kanpe. Paske yon bagay konsa ap fèt, m panse ke gouvènman ayisyen an ta sipoze gen yon mo pou l di, l ta sipoze kanpe dèyè do nèg sa yo k ap eseye fè travay la, byen ke se pa yo menm ki ta sipoze ap fè l. Se pa de twa grenn Ayisyen ki pou ta sipoze ap fè l. Sa se yon bagay gouvènman an te sipoze ap fè. Donk, m ap di tout Ayisyen, ok, ke w t ap viv Sendomeng, ke w te ann Ayiti, m ap di nou pou nou repanse, eseye ini nou, ok, paske se sèl mwayen ke n ap kapab itilize pou nou kanpe devan ni sa k lakay nou yo, nèg sa yo ki bezwen fini avèk nou yo, ni pèp dominiken an, gouvènman dominiken an ki pa vle wè nou an. Ok. Donk, kenbe di, jan m di nou an, pataje videyo an, voye l bay fanmi w, zanmi w, epi abòne a chanèl la. Mèsi pou tan w.